Bonjou tout moun. Mwen salye nou. Mwen swete ke yè swa nou te pase yon bòn nwi. E maten ankò, m panse nou pral pase yon bòn jounen. Mezanmi, mwen vini sou rezo a maten an pou m pote senpati mwen avèk tout viktim nan dezyèm vil peyi an ki se Kap Ayisyen. E sa fè m mal anpil, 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 anpil. Men, pa gen lechwa. Sa rive deja, sa fèt deja. E nou sipoze pa aksepte sa k fèt la non, paske yon bagay konsa, yon moun p ap janm ka fin aksepte li. Men, si sa fèt deja, nou oblije. Donk, yon bagay konsa, nou p ap janm ka fin abitye avè yo. Men se la, wi, pèp ayisyen an manke, edikasyon l pa fèt vrèman. Paske nou tout konnen dan le mond kisa gazolin nan ye. Se yon pwodui enflamab. Kòmsi ki pa ka wè etensèl dife ditou, alevwa pou l ta wè dife a. Kote yon gazolin ap bay sipoze gen tout trankilite kòmsi gen de bagay pou pa pase. Alò, fò n fè edikasyon pèp lan plis paske sa vrèman di wi. Kòman w te ka fè di m yon kamyon vin pote yon gazolin, li fè aksidan. Pandan l fè aksidan, li fwape nan pyebwa, li pa chavire. Alò, li panche, men li pa chavire kat wou anlè. Menm popilasyon sa pou ta vini pou pote èd ak chofè a pou yo wè kòman yo te ka resove kamyon an oubyen rekanpe kamyon an, kisa yo vin fè? Yo vini vin piye gazolin nan, tout moun vin ak galon, ak bokit, ap pran pati pa yo pou y al vann oubyen pou y al fè je ne sais pas. Ebyen men sa k rive wi. Se pandan y ap piye gazolin nan, epi te gon, kòm Ayiti yo toujou ap fè sa, ap boule fatra nan tou ego yo, nan kanal yo, epi te gon fatra k ap brile. Epi pandan gaz la ap desann nan, paske se yon dlo li ye, se yon likid, epi kounye a li vin rive sou dife an, epi de la, dife a kounye a l retounen. Kòm se sa l ap chèche, epi dife a retounen, epi l eklate bagay la. Plis ke 50 moun deja mouri. Nan yon peyi osi difisil, mizè n ap pase pou n viv ak manman pitit, ak papa. Jodi a, nou pa konn konbyen manman ki kite pitit, konbyen papa ki kite pitit, konbyen grann, konbyen moun ki te reskonsab yon fanmi. Sa vle di de jou an jou bagay ap vin pi difisil. E ou konnen sa k pi tris nan bagay sa? Se paske lè moun yo vini nan kamyon yo kòmanse ap pran gaz lan, epi gen de sitwayen nan zòn nan ki santi yo menase, sa k gen plizoumwen yon ti limyè, y ale nan komisarya ki tou prè an, epi yo di polisye yo, men kote yon kamyon fè aksidan, men pèp la avayi li, vini pou n wè ki sa n ka fè pou n epanye sa n ka epanye. Lè sa dife an potko pran. Polisye yo reponn, yo di yo pa gen mwayen nesesè pou yo parèt pou yo ay evakye moun yo. 15, 20 minit aprè, men ki sa k rive? Ki sa k tiye moun sa yo? Se menm Leta ankò ki tiye moun sa yo. Se polisye yo ki tiye, nou pa ka chèf, yo vin kote nou pou n di n pa gen mwayen pou n evakye yo. Prefere se pandan nou vin evakye moun yo, epi yon bagay te rive, bon, menm si te gen 1000 moun ki te rive, nou t ap aksepte l, men kòm Leta vin fè travay li, donk petèt si moun yo te kanpe anfas nou, la omwen, petèt gen de bagay yo te ka fè. Men jodi an, kòman nou santi nou kòm Leta, kòm polisye sa yo, gen moun ki t ale kote nou, y al di nou men kisa, men kisa, men ki anje k gen la, nou menm kòm otorite nou di non, nou pa ka fè anyen, epi nan 15, 20 minit, men kisa k rive. Donk, mwen menm, m pa konnen ki kote nou prale ak bagay sa. M pa konnen. Fòk nou fè edikasyon moun yo plis, pou moun yo konprann kisa k plis anje nan bagay lè w ap mache nan lari, kisa pou evite, twou, poto elektrik, kòmsi bagay gazolin sa, kòmsi pou moun pa twò jwe avè yo. Epi moun k ap stoke gaz anndan lakay nou, kòmsi gon jan pou yo wè bagay la, men kisa k ka rive, men kisa k ka fèt. Epi de la, gen de bagay n ap kòmanse konprann, timoun k ap leve demen ap konprann la te gon anje, gazolin nan, men kisa l vle di, men kisa tout lòt bagay yo vle di. Men jodi an, kòman nou santi nou lè nou wè yon krim konsa, yon bagay pase, plis ke 50 moun mouri. Lopital Jistilyen Okap kounye a l vin pa ka resevwa, kounye a ap fè dispatchin nan antre Mibarlè e Jeneral Pòtoprens ki pa menm an fonksyon menm m te ka di, oubyen Bènamez plizoumwen, bon, San Fwontyè ki la tou, ki gon espesyalite nan moun brile, bon, kanmenm, y ap pote patisipasyon, menm si pifò fèmen nan peyi a. Donk, men ki kote nou ye? Men ki kote nou ye?